pa serye m ap fè, ou poko menm konn sa m pral di. E sitou atis, paske se yon atis ke m ye, atis gen dwa itilize yon mereng pou yo fè dè satir, dè komedi, dè komedi ke moun pral ri. Men la, ou menm ou gentan tèlman fache, ou fè reyinyon, ou soti kominike, tèlman w se yon moun serye. Epi vwala ke ou pèmèt kòm manman, ou menm k ap plenyen pou ou a wi, ou pèmèt kòm manman ke pou yon ti jèn 27 an, pou yo ta eseye detwi l. Si l pa t gen papa a manman, si l pa t gen papa a manman ki te renmen l, ki t ap pwoteje l, li te ka pran kou. Poukisa pou m fè yon bèl kay nan lanmè, pou se vòlè m vòlè? Poukisa w pa ale ni bank mande konbyen kòb m prete? Poukisa ou vle pou se vòlè m vòlè? Nou pa vle yon moun gen yon bèl bagay nan peyi a. Se pou tout moun, sa te rive deja wi lè yo te di ke moun nan dlo pa konn doulè moun nan solèy. Mwen m pito moun nan solèy konn jwisans moun nan dlo. Sa vle di m vle pou tout popilasyon an fè yon efò. Mwen menm m pa la moun jan m panse. Yo pale de 6 milyon prezidan pou kay sa w ap pale a la a. Bon si l te 6 milyon, 6 milyon m sot nan pòch mwen sa w ap fè sa? Donk se pa lajan peyi a, se pa nan kès peyi a kòb sa soti? Li pa 6 milyon, men si l te 6 milyon epi l sot nan pòch mwen sa w t ap fè sa? Hein Luckner, sa w t ap fè sa? Ou t ap kouri sou prezidan an? Kòb ki fè l la se nan pòch ou soti, se pa nan kès leta? Al gade pou wè. Se pa chita di nenpòt kisa nan radyo. Ki bò moun ka al gade prezidan? Ki bò moun ka al nan bank mande èske se vre prezidan Martelly fè yon prè pou tèl bagay, w ap konnen. Donk ou prete kòb pou kay sa fèt? Nòmalman monchè, ke m ap peye. Epi fini, men moun yo tounen, epi atansyon, epi se pa al dechouke pou yo vòlè seramik, mozayik yo al met lakay yo, epi apre sa yo fè yon bagay pou pote chabon pou al Lagonav. Epi se konsa yo fè tout moun wi. Epi anfennkont, lè w gade byen Ayiti pa janm gen anyen k bèl. Paske lè yon bagay bèl, piske se pa yo ki genyen l, fò yo kraze l. Alò, prezidan, an nou tounen sou eleksyon yo avèk, èske w gen le santiman ke jan kondisyon yo ye la a, m peze mo a, jan kondisyon yo ye la, si Jovenel Moïse prezidan, èske nou p ap pati pou 5 an de gaspiye? Kote ke w pral jwenn yon opozisyon k ap konstitye yon epin anba pye. La ankò, la ankò, se yon kesyon ki ta soti petèt de yon moun ki vle, ou gen de chwa, swa w vle evalye kesyon an, oubyen swa w vle pesimis. Mwen, m vle kwè se evalye ap evalye. Evalye. Si se evalye ap evalye, m ap di ke il reviendra à Jovenel Moïse peut-être de rassurer tout le monde. Puisque gen de moun ki ka pa kontan jan bagay la pati a, Jovenel pourra, dès le début de sa, dès kòmansman prezidans li an, mete tout moun chita, rasire tout moun, fè des ouvertures, menm jan René Préval te fè l an 2006, kote ke l te rasire, li te ouvè a diferan pati politik pou yo antre nan pwosesis la atravè yon dyalòg, pou yo patisipe nan gouvènman, pou yo travay pou rasire tout moun. Nou pa ret anpil tan. Ann fout non, nou t ap fè yon ti wè mentnan. Non, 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 mesye, atansyon. Yo toujou di ke m se yon nèg ki diktatè, m ap bay tan. Ok, dakò. Nou pral, sa nou, alò, nou konnen gen sijè pou nou touche. Nou ta vle fèmen eleksyon 24 la. Men dabò, ban m mande minis Jean Fritz Jean Louis. 9 out pase, te gen erè, manda ki pa t disponib, eksetera. Nou di nou pote de koreksyon pou 25. 25 pase, gen moun ki te dakò, gen koreksyon ki te pote. Men, nan lòt bò, yo di twòp manda te nan lari a, manda vann PHTK fè fwod avèk manda, eksetera. Brèf, pou 24 janvye a, si l rive fèt, èske w genyen de bagay konkrè ki korije e ki ka fè ke nou pa tounen nan menm erè ke yo te repwoche? Pou pa gen plis mandatè ki vote ke elektè. An fèt, youn nan bagay ke pifò moun k ap pale de eleksyon an 2016 la fè kòm erè, yo pa li dekrè elektoral la, yo pa aprann sa eleksyon 2016 la ye. A chak fwa nou fè de referan, se de referan ki mennen an 2010, ki jodi a pa daplikasyon nan eleksyon 2016 la. Ou pran yon pwoblèm mandatè, o premye tou, premye minis lan, mwen menm, sou kouvè prezidan repiblik la, anvan menm n antre nan pwosesis elektoral sa a, nou te tire lasonèt dalam pou n te di atansyon, twòp pati politik, twòp kandida, li pral mennen nou vè de difikilte tout lè fwa ke nou oblije respekte sa dekrè elektoral la di. Men jodi a pèsonn pa sonje sa. Lè nou rantre nan 9 out, pou respekte dekrè elektoral la, nou kòmanse CEP a ap bay manda. Mwen menm mwen te le 7 out, lè mwen aprann ke gon difikilte, CEP a pa ka bay tout manda yo. Men pa ka bay tout manda yo te gentan sou 450 mil manda. Sa fè yon tole, li fè yon kriz, eleksyon manke gate paske pa gen manda. Gwo dispozisyon pran, nou aranje n, kòmand fèt aleksteryè, manda vini tou prepare, non pati politik, sèdi byen anbale, y al jwenn espesifikman pati politik la. Deja la, s on eleman pou mwen ki ta sipoze jenan pou on pati politik pa gen nivo e sans responsabilite ase pou l gon zouti osi enpòtan ki nan depo lakay li, pou l pa pè, l pa krenn li parèt devan sosyete a, pou l di gen fwod, gen magouy, sa vle di l atire atansyon sou pwòp tèt li kòm iresponsab e kòm moun ki patisipe nan magouy ou nan vòl lè manda sa yo vann. Men la ankò, kòm nou pa konn responsab, il faut toujours ke gon lòt moun ki pote chapo a. On fwa de plis, gouvènman an te responsab paske nou te rezoud pwoblèm 9 out la, nou te bay twòp manda. Men, jodi a, lè w ap antre nan dènye tou eleksyon an, si tout moun te pran san yo, yo te analize dokiman yo, yo te li dekrè elektoral la, yo te gade pakou la, yo t ap wè ke pa gen ankenn jan pou w gen plis ke on 30 a 40 mil, mwen menm kòm m se on moun ki renmen egzajere lè m ap fè chif, ou pa fouti gen 50 mil mandatè jodi a nan eleksyon k ap vin la. Sa vle di ke w t ap fè l pou tout prezidan, tout rès kolektivite a reyini, paske kisa k ba w manda a, se volim kandida, 1, e volim reprezantasyon pati politik. Sa vle di, jodi a, pwoblèm sa pa poze, paske n ap prale nan yon eleksyon la, otou de 39 mil, m pa sonje chif egzat la, men an menm tan tou, w ap wè gen dòt dispozisyon, w ap wè gen dòt dispozisyon ki pran, kote ke Se de bagay ki te sou tab la deja, hein. Eleman de solisyon yo, pwoblèm ki genyen a chak fwa w poze yo, dans la mesure où yo deranje aktè k anfas la, li pa aksepte l. Men kan pwoblèm nan tounen, malgre eleman de solisyon w te pwopoze a t ap evite pwoblèm nan, li fasil pou menm aktè sa pou l retounen l ba w responsabilite a. Pa egzanp, nan afè mandatè sa menm, une des solutions qui a été sur la table, se te 1, fè yon asinyasyon elektwonik dè mandatè, sa vle di monte sou sistèm nan, pran moun nan, tou met non l, men ki bò l pral vote, men nimewo kat elektoral li, yo deja konn kot mandatè la pral vote. Men kòm tout moun gen zafè pa yo yo bezwen regle, dezyèmman, se lavèy, jeneralman, pati politik la tonbe sou yon moun pou l voye fè manda, al kenbe yon manda pou li, pa gen moun ki te dakò. Sa vle di, jodi a, fòk nou aprann pi responsab pou nou kapab pran responsabilite nou lè moman an rive pou nou pran. E mwen menm, mwen panse tou, solidarite sa a k fèt dans le mal la, ann tounen nan sa zansèt yo di a pito, ann fè l'union fait la force la pou n fè bon bagay, men ann sispann se lè bagay la pa bon sèlman ke n met tèt nou ansanm. Alò, an nou fè tranzisyon an rapidman avèk Premye Minis Evans Paul. N ap fè yon ti pa pale d'eleksyon, n ap pale du gouvernement de l'administration Martelly. Jodi a la pèsepsyon an, le mot revient, Prezidan, pèsepsyon an bay ke le gouvernement est en mode pause. Anpil moun panse ke pa gen anyen k ap mache. Ann pale de ekonomi. Sur le plan économique, ki grand aksyon nan moman n ap pale la, gouvèneman an ap poze paske nou gen yon gourd k ap chite, yon dola k ap monte? To de kwasans la ki trè ba. Ki trè ba. Ane sa, alezi prezidan. M ta renmen pa dedwane Premye minis la non, men fò m di w ke premye minis la antre nan yon gouvènman de konsansis kote ke yo te ba l yon misyon lè l antre an janvye pou l te konsantre sou eleksyon. Fò m di w ke nou menm, byen avan ke premye minis la antre, nou te pran dè dispozisyon pou ke ekonomikman Ayiti leve. Nou te reyalize ke pou n fè ekonomi an senp, paske gen moun k al etidye ekonomi k ap vin ba w gwo chif. Bagay la senp. Tout sa w ap konsome, ou bezwen dola pou w achte l. Ou pa fè dola. Donk, ou bezwen mwayen pou gen dola. Ki mwayen? Pwodui pou pwodui. Pou pwodui, pou dola ka antre nan peyi a, pa gen okenn lòt maji. Se nan sans sa a ke nou te soutni de pwogram, pa egzanp, tankou pwogram Jovenel Moïse la, se la ke nou rankontre a Jovenel. Yon pwogram kote ke, atravè moun k ap plante, moun k ap touche, anndan ekonomi ou ka fè 150 milyon dola antre chak ane. De pwogram tankou ANACAF, ministè, anndan ministè afè komès, kote ke nou pran 300 milyon goud pou n ranfòse peti e mwayèn antrepriz. Malere al ka al prete lajan pou yo fè biznis, ke se machann fresko, ke se machann dous makòs, ke se moun k ap vann sigarèt. Nou gen de pwojè konsa. Paralèlman, nou ranfòse fòmasyon pwofesyonèl. Tout bagay yo entegre. Tout bagay yo entegre. Nou deside tou,